Nouvèl la tonbe, Ayiti fè tablèt. Tablèt pistach ke nou konnen deja. Se domaj, men nou menm konnen tou tablèt tè ajil pou twonpe grangou. Se pa tablèt sa yo. Tablèt, tablèt elektwonik. Ak rezon pou jèn yo se youn nan kategori ki pote plis kiryozite nan koze tablèt sa a. Made in Haiti. Nan yon espas ki chita nan pak endistriyèl Pòtoprens, kote 2 jèn ayisyèn ap fè asanblaj tablèt yo depi nan mwa dout 2013 la. Yon ekip jèn fi, paske rezilta tès rekritman yo bay ke fi gen plis pasyans pou travay sa a ki mande anpil presizyon. Nan men Ayisyen ak etranje, medam yo resevwa bon fòmasyon pou asanble epi pou verifye si tablèt yo fonksyonèl. Nan Surtab, avèk de bon kondisyon salaryal ak anviwònmantal, chak teknisyèn ka rive asanble nenpòt 13 a 15 tablèt pa jou. Salè la enpòtan, men dèyè l gen plis toujou pou Mislin ki fini etid an jesyon l. M panse ke se yon fyète pou nou menm jèn ayisyen, paske gen moun m konn ap pale avè l ki di m èske se ayisyen ki fè asanblaj la, lè m di yo wi, yo twouve sa etonan paske yo pa panse ayisyen te kapab fè yon bagay konsa. Kanmenm se yon glwa pou nou menm jèn, m panse l ye. Men s on gwo defi tou. Tablèt yo sibi gwo tès rezistans kote yo pouse kapasite yo obout. Lefèt ke l gen siyati Ayiti sou li a montre ke ekip ki dèyè l la kwè nan kalite pwodui a. Dayè, se pa de bagay ki fèt ann Ayiti, men pou ba yo chans yo, yo pa nonmen non Ayiti a menm. Surtab la, plis ke yon defi, se yon motivasyon. Sa kalite an kòm kritè, se dabò ke tout fonksyonalite yo anfòm sou tablèt lan. Ke aparans lan oke, ke moun lan pap jwenn okenn pousyè sou tablèt lan, okenn kras sou tablèt lan, okenn pyès ki detache, e ke tablèt lan ap ba l le maximum de tan posib. Ke lan tout kontèks itilizasyon de tablèt lan, moun lan kap itilize tablèt lan san okenn pwoblèm, san okenn pàn, san yon tablèt kap chofe ou kap etenn nan men l. Se sa ki pou nou kalite an. Se an konparezon avèk lòt pwodui, lòt tablèt ke moun lan ka jwenn sou mache an, pou ke de tout fason nou egale yo e depase yo menm. Asanblaj la se youn, men vrè enpòtans la se jan l pral itil sosyete a. Nouvèl teknoloji tankou Wifi ak 3G ki nan aparèy la, mete ak pri l ki abòdab, ka pèmèt itilizatè yo depase anpil limit ki kenbe peyi a nan soudevlòpman. On veut aussi s'impliquer de façon très prononcée avec tous les acteurs, de façon à développer des applications qui permettent à notre produit en fait et nos produits vraiment d'apporter un plus à la vie dans ces différents secteurs. Donc l'amélioration des systèmes d'éducation, l'amélioration des systèmes de santé avec la possibilité de faire des diagnostics à distance, ce sont des choses vers lesquelles on se dirige sur le court terme ou le moyen terme, mais ce sont des directions vers lesquelles on est vraiment décidé à aller parce qu'on veut avoir cet impact sur la société haïtienne. Tablèt Surtab la gentan ateri jis nan yon inivèsite peyi Kenya. Ayisyen rate anpil tren ki pase la a nan figi l. De moun ki enplike nan edikasyon bò isit anbake vit nan tren sa a ki ka ofri de bon opòtinite. On est en train de travailler sur un projet d'université virtuelle qui permettrait aux étudiants d'obtenir des diplômes d'établissements universitaires haïtiens en restant chez eux, sans avoir nécessairement à se rendre dans les infrastructures physiques des établissements. Et nous sommes en train de faire une première expérience pilote avec une université, un partenaire français, qui est l'université Picardie Jules Verne d'Amiens, en France. Nous avons donc mis sur ces tablettes les contenus de tout le programme de cette année de master, du master MON avec l'université Picardie Jules Verne, de manière à ce que les étudiants puissent, chez eux, travailler de manière autonome. Comme c'était annoncé, c'est une entreprise que vous allez proposer. On n'a pas donné de détails, donc c'est à Etidyan an mastè sa yo derape yo menm. Revolisyon an pou sektè edikasyon an pa egzanp, se pandan yon etidyan chita lakay li nan Lenbe pa egzanp, l ap swiv kou kote l ka gen diplòm li nan nenpòt ki inivèsite nan Pòtoprens ou menm lòt bò dlo. E se avantaj sa yo Surtab vize.